Bonsoir la famille, kòman nou ye? M espere tout bagay anfòm pou nou, enben wi nap kenbe wè. E m vin pale nou de nèg kap vòlè tè jodi a, gon nèg ki nan leta, nou sonje nou te fon emisyon kote ke mesye sa li parèt sou tè moun yo, li jwenn yon kay, li mete chenn li nan kadna moun yo, li parèt a yon bout papye DGI, li di kay sa se pou li. Mesye sa rele Eudelajwa. Nèg laponyèt la, nèg ki ta bat laponyèt pou fanm nan. Bon tande non Jovenel. Gon pati koulè moun. M panse la repiblik rejte yo. Fò pa kontinye ap fè moun wè moun sa yo devan je yo. Paske yon nèg tankou Eude Lajoie, bon misye kab rete fè manifestasyon sou beton men misye pa nèg ki ka pran pòs nan leta toujou. Nèg sa yo retire yo nan administrasyon piblik lan. Donk misye se direktè jeneral SMGRS. Nèg fatra a! Kesyon moun ki la pou ranmase fatra. Men ki sa k pase? Nou wè te gen yon videyo k t ap sikile. Kòmkwa, misye vini avèk yon bout papye DGI nan men l, kay la se pou li. Ann gade ti videyo sa a dabò. Lè nou sispann vòlè. Ki komisè di gouvènman ki siyen ba w ou vin vòlè la? Ki komisè di gouvènman ki siyen ba w ou vin vòlè la? Alo, ou pa tande m? Ok, anmède mouda w. M wè vizaj ou, salòp. Alo. Alo. M gen non wi, m rele Fidelito Dieudonné. Alo. DGI, DGI, DGI ki ban mwen ki ban mwen aksè. Wè la, misye menm fè ensibòdinasyon paske misye pa respekte jij de pè ki te sou plas. Bon, misye manke jij la dega, li di jij la sa w vin fè la èske se kay moun yo w vin vòlè? Sou pretèks kay la se pou li. On ti bout papye DGI wi. Men, sa k fè Eude Lajoie antre nan lojik sa, se paske gon pakèt gwo towo nan leta a, yo pa gen lòt bagay yo fè ke vòlè kay moun, vòlè tè moun. Men Eude, sa pa pase fwa sa. Yo kenbe misye nan vòlè kay. Yo kenbe misye. Gon fi k ap viv nan kay Vivi Mitchell. Fi a pati mezanmi tande byen nan mwa novanm je kwa. Lè fi a rantre m kwè an desanm nan, lè l gade l wè on gwo chèn nan baryè a. E kay sa a se on kay ki ekivo a on milyon dola. Moun lè l mande vwazinay, bon moun yo di si yo wè se mouche Ed ki te vini mete chèn nan baryè lakay li. Qu'est-ce qu'elle a fait? Li mennen demach li pa bò kote lajistis, paske l konnen kay li se pou li, chè mèt chè mètrès, li te travay pou l gen kay sa a, e pa vòlè l te vòlè l. Ebyen, li kontakte otorite yo e l fè demach li. Ebyen, jounen jodi a la, m ta kapab di gon desant dè lye ki fèt nan kay la, paske Ed Lajwa te gentan poze sele sou kay li li menm, li mete nèg la ap veye kay la, ap veye moun k ap vin nan kay la. Ebyen, Ed, sa sè mal pase. Paske jounen jodi a la, se jij de pè, minis jistis la menm ki mete pye yo atè, ansanm avèk fi a pou al pran kay yo. Donk, nou pral kite w swiv kòman sa te ye, paske avan nèg yo ta pral antre, te gen 2 ajan de sekirite a lenteryè, se anfèt 2 polisye, e lè jij de pè a frape, mesye yo te refize ouvè pòt la. Bon, nèg yo par la fòs, yo rantre. E lè yo rantre, w ap gade, e w ap tande tou, kote fi a ap di, men foto l, men tout bagay li gen nan kay la, se kòmsi se yon moun ki konnen kay li par kè. Donk, mwen panse ke, e imaj a lapui, e deklarasyon, an nou swiv kòman sa te ye. Son jij de pè. Son jij de pè. Jij de pè. Ayisa Kala e son jij de pè. Mesye, se yon lòd yo pase. Non, m fin di, depi m di jij de pè. M fini avè l. Ouvri pou mwen. Ouvè pou mwen alò. Ouvri pou mwen. Depi m fin di jij de pè m idantifye, se ouvri pou mwen wi. Ouvè pou mwen. Mesye, w ap fè rebelyon. E lòd yo ba ou, yo di ou. Mesye, fon ti ouvri baryè a pou nou. Ouvè baryè a. Nan lega kontrè n ap ouvri. Ouvri baryè a pou nou. Se jij de pè, polis, lapolis òdone w pou ouvè baryè a. Ebyen ouvri. Ok, n ap tann ou. N ap tann ou, fè vit. Ou mèt ouvri pou nou non. Kisa w wè yo fè? Yo pa ouvè? Nou pa gen zouti? Nou pa gen zouti, nou pa gen zouti. Prisif. Non, nou pa gen zouti non. Sot nan tòl la. Ou va chèche a vle? Non, m t ap swiv li wi. Wi, wi. Li ame, e nou pa ka pote pal konsa. Depoze zam nan, depoze zam nan. Depoze zam nan. Ah. Peu importe, mesye. Pran zam nan, pran zam nan, pran zam nan, pran zam nan, mesye. Ban mwen cheri. Pran zam nan. Mesye kòmanse pran perimèt la. Prezante m pou son jij m ye. Kot lòt mesye, kot lòt mesye? Grefye. Non, bòy, bòy. Ok, ok, ok. Eskize, e kòman ou rele? Kiyès, ki moun ki mete w nan espas la? Ba majistra a tande yo. Vini non, avan ou konte sou nèg yo. Mezanmi, bay pyès ou. Ba yon lòt. E mesye, mete polisye sa yo an eta. Wi, wi, wi. Tout, e, misye gen zam sou li. Ban mwen pyès. Men yo gen zam sou yo. Mwen jij m ye, m di w nan men m. Nou pa son polis yo ye. Men kalme w bay li. Hey, hey. E fè misye bay badj la tou, kòmandan. Fè misye bay badj la tou. Wi, mister. Ebyen, yo di, ebyen, gade èske li pa ka soti. Non, depi minis jistis la, l ap. Ban mwen pyès idantite w. Pyès idantite w, pyès idantite w. Mesye, zanmi, ou pa gen pou pale nan telefòn nan. Koupe telefòn nan pou nou. Koupe telefòn nan, apèl la. Koupe telefòn nan. Bay pyès idantite w. Depi gon minis jistis la, bay moun pa la pèsòn. Bay pyès idantite w. Kot galil, kot galil la? Li nan menm, tou lè 3 la. Wi, wi, mwen renmen enspektè mesye. Wi. Wi. Bon, e paske yo pran zèd yo. Yo pran zèd yo, yo pran. Yo pran de pyès. Yo la, wi. Non, gade gen afè mache Salomon. Nou pa gen, nou pa gen aksè anndan. Kote gadyen an? Gadyen an lakre. Nou pa gen dwa. Èske gadyen an gen kle anndan an menm? Li menm non? Gadyen an gen aksè anndan an menm? Se nan lakou a mwen t ap netwaye, netwaye dèyè a, men nou menm se la sèl. Non, e manje m te la. Bon, l ap wè gen polisye la, l ka pa vini. Nou travay nou pa nou pa dwa. Nou travay. Nan komisarya sa. Non, se premye jou. Li vini la, li fè kay la la. Men kisa w fè la, sekirize, sekirize? Batiman sèlman. Nou pa gen aksè anndan. Non, nou la, nou pa la pou kont jij de pè ni lapolis. Li di lwazo t mete l la nan komisarya. Si ta va gen derapaj ki fèt pou materyèl yo anndan. M la se pou ok yo mennen m la byen. Wi. Wi. Madam, jij la genlè benyen konn non w. L ap pran deklarasyon tou. Jij la benyen konn non w. Louvri pòt la pou nou ka swiv tandans. Jounalis pa ka rantre? Wi, eskize m. Kesyon sa. Wi, ka mwen, tout afè m la. Wi. Se pa mwen, bon m di w. Sa vle di tout mèb sa yo pou ou? Pou mwen. Tout mèb sa yo pou madanm. Se pou mwen yo ye, se kay mwen. Kay mwen, si w vle nenpòt bagay, di m pran kle pou ou, pou m bay ou. M pa genyen non, m pa genyen non. Kisa w mande m menm ki Pyès idantite. Tout bagay la pou fi a wi. Se lòt bò m soti epi m vini m. Sa se foto. Mwen nan yon operasyon la, ou ka rele m. Foto maryaj ou? Wi. Laprès. Foto maryaj mwen. Mwen soti lòt bò m vini m pase kle m pou mwen. Tann m ap chèche. Epi. Konbyen foto maryaj? Foto maryaj mwen. Bay paspò a, bay paspò a. E verifye avèk yo si pa gen deplase yo, nou ka fè sa. Anndan kay la. M pa ba w manti, m tèlman fanmen kat la. Menm gen lisans mwen wi. Bon, fi sa pa tap janm, fi sa pa tap janm viv ere. Non. Bon, m di w m vini m pa ka antre lakay mwen, se pi gwo desepsyon nan vi m paske m pa ka gen kay mwen pou m vini m pa ka antre. Epi sa k pi rèd la lè m ap vini, m pa janm mache rad, tout rad mwen nan klozèt mwen. M pa ka gen rad, chak lè se pou m ap lave grenn rad la pou m mete, m pa gen rad pou m mete. Men foto maryaj. Pale, pale. Men ni sa se foto maryaj mwen. Sa se mwen, te m retire linèt la pou nou wè m. Pou wè se mwen. Sa se foto maryaj mwen, sa se mari m. Men depi kilè ou te kite kay la epi lè ou vini ou jwenn sa la? M soti nan kay la la an septanm nan. Sa gen 3 mwa. Ou te vwayaje? Mwen vwayaje m al Etazini. Epi kounye a m tounen, lè m vini m pa ka rantre. Sa vle di 3 mwa sèlman? 3 mwa sèlman. 3 mwa. Oh, 3 mwa m genyen m kite la. M soti an septanm nan, kounye a m tounen an novanm. Epi lè m vini, m vin ak kle m, lè m gade m wè yon gwo chèn, yon gwo kadna. M di kòman sa? M ale nan labèl la, nan biwo a, m di kòman sa? Yo di konsa ke yo pa okouran. Epi yo di y ap kase chèn nan ban mwen pou m antre. Men mwen menm m di bon, kòm se mwen menm pou kont mwen ki te vini, m pa gen, m pa vle al antre anndan kay la, m pa konn sa k gen anndan kay mwen. M di si m jwenn yon kadna nan yon kay, sa se pa yon kay m ka dwe antre ladan l, m pa konn sa k anndan, epi l te kòmanse fè bri. Kounye a m rete nan demen landemen, m ale nan tribinal de pè a, m al pran yon jij de pè vin fè konsta pou m antre, epi yo mete m anndan an, efektivman, yo kase chèn, epi m antre lakay mwen. E jij de pè a vizite tout kay la ansanm avè m, etsetera. E kòm m te gen m al an pwovens, m kite yon moun la, paske m te gen sè matant mwen ki, e sè papa m ki mouri, m di lè m sot nan fineray la, m ap vin lakay mwen. Epi m kite yon moun pou netwaye lakou a pou mwen, paske ou konnen lè w fè 2 mwa lapli t ap tonbe, gen zèb, bagay konsa, m di netwaye lakou a. Kounye a, moun ki ap netwaye lakou a, mesye polisye sa yo, e sitou mesye ki gen ti bagay nwa nan tèt li a, Yo vini, yo mete moun yo deyò, yo di konsa kay sa se pou yon ti granmoun k ap viv nan peyi etranje. Kay la ye, e kounye a la se nou menm, mwen menm wi, ki vini pou m vòlè kay la. Kounye a yo mete moun yo deyò, yo chase yo, epi yo chanje de seri m fèk mete yo, yo kraze yo ankò, yo mete pa yo. Kounye a, lè yo rele m, yo di m sa, lè m vini, kounye a m jwenn yo devan baryè a, e yo byen ame, m pa ka antre, kounye a m oblije tounen fè rekou a la jistis ankò, epi se konsa jan nou wè l la. E lè sa w vin konnen Edlajwa pran kay sa? Se lè sa Edlajwa, bon, Edlajwa, gade m vini nan katye a, Edlajwa la avèk pikòp avèk 3 lòt moun, m pa konn 3 zanmi l, on mesye domaje, plis kiyès sa Edlajwa kanpe la. Mwen wè Edlajwa. E menm gen videyo kote telefòn nan. Men videyo kote Edlajwa ap joure jij la. Lè yo vin, lè nou vini la, men videyo a. Ed Lajoie ap joure jij la. Nou pral montre w videyo a. E videyo nou wè sou rezo sosyo yo? M pa konnen si se yo nou genyen. M pa konn sa nou genyen. Men jodi a la ou vin repran kay ou, ou kontan? Jodi a la m vin reprann kay mwen, m kontan paske se pa yon kay pou di w m ta achte nan men yon patikilye, yon moun kòmsi yon kay ki an diskisyon, oubyen m ta achte yon tè nan men yon endividi. Se yon tè m achte nan men Tessina, nan yon konpayi. Ou konprann? Epi se mwen k konstwi kay mwen. Li pran tan kil fo pou l konstwi, epi m abite nan kay mwen. Ou konprann? M pa wè, egal la, m pa wè, m pa ka konprann. Ou konprann? Si e te yon endividi m ta achte, m ta di tè sa te nan diskisyon, se yon kay, se yon lòt moun ki vann li, vann yon fo kay. Ou konprann? Wi, kounye a la, m byen kontan, jodi a m reprann kay la, paske jistis la, M vin santi tou jistis la renye nan peyi m. Paske lè ke kounye a la minis lan wè sa se pa posib pou moun gen kay li pou moun ap fè dezòd sa a. Li vini li mete lòd, li di pou madanm pou m reprann konfyans nan peyi Dayiti tou. Sa fè m reprann konfyans lè m wè m gen minis jistis ki kanpe avè m e ke tout moun kanpe avè m pou m reprann kay mwen, sa fè m santi ke m reprann konfyans nan peyi Dayiti. M te gentan pèdi konfyans nan peyi a. Dakò. Raple nou non ou, si posib. Non m se Mauviette Germain. Mèsi.